Sa k ap fèt frè m? M la m ap swiv ou. Monchè, ou vin bwè kòb ou? Kote sa? Bon, ki vag voye w la menm? Monchè, mwen la m bwè kòb mwen nan Kopa, wè sa m di w lan, gen bon ti bwason la, epi pwason, lambi. M ap priye Bondye pandan k vini la. Monchè, pi gwo pwoblèm mwen genyen, avanyè, s on avyon. Ok, ki anlè a ki bloke pou l desann, li pa ka desann. Kounye a la yo rele m. Monchè, pwoblèm ki genyen m fè djòb la m pa touche. M desann avyon an, m desann li. M desann avyon an. Bon, kanmenm, bon. Bon, m pa kache di w pa di anyen. Wè la tou dènyèman la di. M sot fè yon moun la di. M met souf ladan nòmalman. M pi mal ke Jezi. Ou pa kwè nan sa? Serye, pi mal ke Jezi. Kite rès la, kite rès la frè m. Ok, ou pa. Oh, mesye sa chill. Oh, poze. Se pa sa misye ap fè a non apa. Ki bagay? Misye gen wè l fè yon moun li met souf ladan. Misye pa kwè non. Ou fè yon moun ou met souf ladan. Wi, nòmalman, nèg nan bon l ap viv jiska mentnan la. Mesye, si nan pa yon bagay serye, pa yon bagay serye. Monchè, m gen nouvèl pou nou la a. Sa l ye? Monchè, m pa ka pa di nou sa. Nou konnen mwen pa konn nan kache nèg, ni bagay. Depi nan baz la menm m pa nan kache nèg. Aye frè m nou ye, se afè m nou ye. Monchè, esansyèlman, lòt jou m wè lavil. M pa fò non, ou mèt pale. Yo, frè m ou ye. Lòt jou m wè lavil, bòs. Men, e nan pati a m te. Van! Men gwo blokis! Ou ka moute, anba pa desann. W ap peze. M ap peze. Kay mwen gen blokis, wi. Wi. Mezanmi. M ap peze. M ap fè ès m ap peze. Epi m ap bon aloe. Sa k pi rèd la, lè m rive Kafou Aviyasyon, m voye aloe a dèyè, lè m gade se pa aloe a kale ande, volan kale. M ap fè sa, m ap peze machin. M ap peze. Mesye, ou bon. Oh! Ou ka fè l. Non, non, m pa ladan. Pa de la pa piti la. Pa fè mak. Non, sa pa, non, aprè sa, w ap pran pwoblèm, tande. Non, pa babiche. Pa fè sa, pa babiche. Sa k cho? Yo! Gen bagay. Pa gen kontwòl la menm. Non, sa k pase nan pase, sa k pase nan pase. Monchè, miche apèn parèt la, nèg yo gon sèl diskisyon y ap fè la. Ki diskisyon y ap fè? M tande miche te fè yon moun. Ki se sa? Sa k di te rale yon avyon. M rale yon avyon sot anlè. Avyon an bloke. Mwen li m ba nèg yo, m ba nèg yo bagay k ap fèt menm, nèg yo pa kwè non. Sa w ap viv? Wi, bagay m fè menm. Bagay kote machin nan pa gen volan m ap peze machin nan. Machin nan pa gen volan. Bon, sa k pi rèd la, men sa miche di a ankò. Sa mwen gen blokis la pou l ap peze. Wi. Mwen nan djaz amò. Mwen m pa pran manti. Bon nèg gen fyèl, wi, fyèl a bèt li ka pa kontan. Mazo mwen m pa wè Milo lòt jou. Ou konnen machin nan m pran pa. Bon, nou klè m te di tout nèg nan baz la machin nan. Wi, wi. Se nou te met, se pou met ansanm pou nou te bon. Wi, nou konnen machin nan. Wè pa nou pa achte nan vo. Sa k ap vann nan mache, yo konnen gwo cheval. M pran cheval la, m ap file pou Sitadèl. Sitadèl. Fonn m ap fonn, m ap trese machin. M ap double meka, m ap double moto. Fann! Ake chèl la. 37 degre santigrad. Mason! W ap peze. Kwè m si w vle, frè m nan. Tèlman cheval la ap mache, m ap. Van! M ap mache, van! Mazo! Lè m rive Kafou Dabò, twa kawotchou nan cheval la eklate. M bay yon sèl kal pou listwa, bay yo pap janm bliye. Kisa, kisa, kisa? Sa di espò la pale anpil sa, sa fini. Pa gen istwa.